Salut salut hello ou sou chanèl Secret Créole TV Jodi a nou vin prezante ba ou yon videyo kote nou pral sansibilize w sou kèk prensip pou ta toujou genyen pandan pandemi kovid 19 lan. Nou pote 8 konsèy oudimwens prensip nou pral kominike w yo. Jis avan nou fè sa, n ap mande w abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou lè nou lage yon videyo pou ka toujou jwenn li. N ap kòmanse. Nimewo 1, Rete lakay ou toutotan ou kapab. Nimewo 2, Si w te sòti nan lari, pa rantre andedan kay la avèk soulye oudimwen sandal ki nan pye w. Fòk ou retire l epi retire rad ki sou ou yo pou yo lave. Nimewo 3, Lave men nou pi souvan. Nimewo 4, Respekte 2 mèt distans lan. Nimewo 5, Pa bay lanmen, akolad, bizou, etc. Nimewo 6, Itilize mask, oudimwens kachne, jan yo rele l la. Nimewo 7, Toujou sonje netwaye kote oudimwens objè men toujou ap manyen, tankou pwanye pòt yo, kle, telefòn, bous, elatriye. 8, pou nou fini, toujou itilize alkòl ki fèt pou men, sanitizer, jan yo rele l la, pou ijyenize men ou. Mèsi pou ou menm ki t ap koute. Se tout ti konsèy sa yo Sekrè Kreyòl te pote pou ou. Randevou pou yon lòt videyo. Tchaw!